Shalom, shalom, pèp de Dye, kòman nou ye? Jodi a nou gen yon sijè ki ase enteresan. Èske fanm ka preche levanjil? Èske fanm ka moute sou chè pou y ap pwoklame, anonse levanjil de Jezi Kris la? Kisa Bib la di de sa? An nou li nan 1 Korentyen 14, le vèsè 34, 35. Que les femmes se taisent dans les assemblées, car il ne leur est pas permis d'y parler, mais qu'elles soient soumises selon que le dit aussi la loi. Si elles veulent s'instruire sur quelque chose, qu'elles interrogent leur mari à la maison, car il est malséant à une femme de parler dans l'église. 1 Timothée 2, le verset 11-12. Que la femme écoute l'instruction en silence, avec une entière soumission. Je ne permets pas à la femme d'enseigner, ni de prendre de l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence. Bagay sa fè anpil diskisyon, bagay sa divize kretyen ak kretyen, bagay sa divize anpil moun avèk anpil moun. Men èske nou konprann kisa apot la te vle di lè l te pale konsa? Nan ki kontèks? Premyèman, frè Plezi, èske Dye li te limite medam yo? Ann li osi nan Egzòd chapitre 15, le vèsè 20, Labib pale nou de yon fanm ki te rele Mari, ki te yon pwofetès. Pa sèlman Mari, nan Jij 4, le vèsè 4, Labib pale nou de Debora, ki te yon pwofetès. Nan 2 Wa 22, le vèsè 14, Labib pale nou de Ilda, ki te yon pwofetès. Dan lansyèn alyans, Dye te itilize medam yo pwisamman. Lè m di pwisamman, li te itilize medam yo kòm bouch li. D'où yon pwofèt se la bouch de Letènèl. Men frè Plezi, èske se nan ansyèn alyans lan sèlman ke Dye te itilize medam yo ki fè Pòl te di ke se pou medam yo fè silans? Oubyen èske se nou k pa konprann kisa apot la te vle di? Non! Nan Lik 2 le vèsè 36, Labib pale nou de Àn ki te yon pwofetès. Nan Actes des Apôtres chapitre 21 le vèsè 9, Labib di nou ke les filles de Philippe yo te des pwofetès ki t ap pwofetize kòm bouch Letènèl. Tande byen, nan Joël 2 le vèsè 28, Labib di nou ke Dye di au dernier jour, m ava repann Lespri m sou tout chè. Vos fils et vos filles prophétiseront, ni gason, ni fanm ap pwofetize. Li pral akonpli nan Actes 2. Wi, sur mes serviteurs et sur mes servantes. D'où, nan Actes 2, lè Sentespri a te desann, li te desann ni sou fi, ni sou gason. Donk, si fi resevwa lonksyon, fi resevwa le Paraclet, gason resevwa le Paraclet, sa k fè gason pa ka preche e fanm pa ka preche? Sa k fè sa? O, fòk nou wè kisa Bib la di. Tande byen, mes frères et sœurs, fanm pa t sèlman pwofetès. Nan Jan, chapitre 4, le verset 29, Labib pale nou de yon fanm ki te evanjelis, ki t al nan vil kote l rete, li t al evanjelize, li di, Mwen kwaze avèk Lekris, si nou al kwaze avè l, n ap resevwa lavi. Wi, fanm movèz vi a, wi, lè lavi l fin chanje, l al preche kòm yon evanjelis. Gen anpil moun ki di fi pa ka preche, pandansetan nan legliz yo, fi dirije. Gen anpil pastè ki di plas medam yo se nan kwizin. Sa se bagay lontan, lè fanm pa t al lekòl, lè Sentespri pa t itilize fanm nan. Ou te ka di plas fanm nan nan kwizin. Men kounye a, si fanm ka resevwa lonksyon, plas li pa nan kwizin sèlman. Pandan l nan kwizin nan, li ka pwofetize. Pandan l nan mache a, li ka pwofetize. Pandan l nan kamyonèt la, pandan l nan tren an, pandan l nan avyon an, li ka pwofetize paske Dye itilize moun li vle nan lè l vle e jan l vle. Bondye itilize moun li vle nan lè l vle e jan l vle. Tande byen. Kiyès ki te preche premye mesaj de la rezireksyon nan Matye 28, le vèsè 8? Se te medam yo, wi. Lè tout gason te pati ale, yo tout mawon. Kiyès ki te rete? Sof medam yo, wi. Medam yo pi brav, wi. Enhen. Medam yo te rete, wi, jiskaske zanj lan di, A! Sovè a ke n ap chache a, l pa la non. Li moute al di frè m yo sa. Epi medam yo al di mesye yo, Jezikri mouri, li resisite. Se premye mesaj de la rezireksyon. Epi moun yo di ke fanm pa gen dwa preche. Èske nou konprann kisa apot Pòl vle di? Menm apot Pòl ke n ap pale a, tande byen. Nan Filipyen 4, le vèsè 2, 3, nan Filemon premye, le vèsè 2, nan Women 16, le vèsè 3, Pòl pale de medam yo kòm konpayon dèv li dan le ministè. D'où te gen fanm osi avèk apot Pòl dan le ministè. Pòl pale de medam yo osi ki se de konpayon l. Evodi, Afia, Priska, Akila, ce sont des compagnons de Paul dans le ministère. D'où medam yo pa t limite. Pòl te vle di yon bagay ak legliz de Korent. Pòl te vle di yon bagay ak legliz d'Efèz, paske alepòk, medam yo pa t enstwi, yo pa t fòme. Nan 1 Korentyen chapitre 14, Pòl ap pale de don espirityèl yo, don de pwofesi. D'où. medam yo, yo te konn mal pwofetize, yo te pwofetize an dezòd. Nou konn fanm pale anpil. Depi yo parèt la, ay, yo ko, chekeya, eya, alelouya, Bondye di m, Bondye di m, se avè m Bondye pale. Oh, dezòd total. Sa vle di medam yo pa t fòme dans le ministère. Se sa fè Pòl di, se pou medam yo chita yon kote pou dezòd sa sispann. Ah wi, bon si te gen fanm ki t ap travay avèk Pòl dans le ministère, ce sont des femmes formées. Men Pòl te di, si medam yo pa fòme, se pou yo chita. Se pa sèlman fanm. Si gason pa fòme tou, se pou li chita yon kote. E sa fè tout kote w ap wè ke Bib la mete aksan pou fanm pa preche, li toujou pale de obeyisans fanm nan bò kote mari l. E l pale osi de la simplicité de la femme. Si fanm nan ap preche, se pou l senp. Ya. Mwen m pa dakò pou fanm ap preche, grèf nan tèt, alonj nan tèt, fanm ap dirije, fa nan bouch, de twa zanno nan zòrèy. Non! Sa se yon voksal li ye. Grèf nan tèt, men longè zong yo. Non! Fanm nan, pou l preche, fò l dwat. Fò l abiye dwat, fò kò l dwat, fò lespri l dwat, fò nanm li dwat, e fò l respekte mari l. Paske pi gwo pwoblèm nou gen kounye a avèk fanm yo dans le ministère, yo wo dans le ministère, men yo pa respekte mari li. Y ap jene. Yo nan tèt mòn. Yo nan konsekrasyon. Yo pa an amoni ak mari yo. Yo di yo se levanjil m ap fè. Non! Ou dwe soumèt. Ou dwe soumèt ak mari w. Se sa apot la vle di. Donk, si fanm nan fòme, li enstwi, onksyon itilize l pwisamman, wi l kapab preche. Paske Dye pa t janm limite fanm yo, e l te di o dènye jou, l ava repann Lespri l sou tout chè, ni fanm ni gason. Si fanm ka resevwa onksyon, sa k fè l pa ka preche? Si fanm ka pwofetès, sa k fè l pa ka preche? Si fanm ka evanjelis, sa k fè l pa ka preche? Wi, medam yo ka pastè tou. Medam yo ka apot tou wi, medam yo ka doktè tou, il suffit ke Bondye jwenn yo, paske jounen jodi a pou tenten nou wè gason ap fè dans le ministère, se pou Dye mete medam yo chita yon kote poul itilize medam yo, ya, e Dye mèt fèl kòm yon jijman menm, paske m gen twòp gason nan ministè kap fè gagòt, ou konnen yon ministè Mari a pastè, fi a pastorès. Dye itilize fi a pi pwisan wi poukisa paske l jwenn fanm nan ke gason an, gason an kèl nan lajan tout la semaine ap mande. Valè gaf gason komèt nan ministè, valè gaf nou komèt. M ap konseye avèk tout fi dans le ministère toujou pran de gason solid met bò kote w. Pa fè ministè pou kò w. Epi avanse. Paske Pòl t ap pale avèk de fi dezòd ki t ap mal pwofetize, ki t ap mal pale nan asanble yo. Yo te maledve, yo te frekan. Men depi fi a gen soumisyon, onksyon ap itilize l pwisamman, li respekte mari l, li renmen mari l, li gen bon temwayaj, li kapab preche. Paske Pòl te gen medam sa yo avè l tou dans le ministère. E Dye te itilize medam yo pwisamman. Medam yo pa limite paske yo resevwa onksyon menm jan ak gason. Nan Galat 3, Le verset 28, menm Pòl sa kanpe li di, Il y a plus ni esclave ni libre, il y a plus ni homme ni femme, car tous vous êtes un en Jésus-Christ. Si nous sommes un en Jésus-Christ, Dye ka itilize nou pwisamman. Se pa sèlman gason ak fanm. Si Dye pa jwenn gason ak fanm pou l itilize, li pral itilize wòch yo, l ap itilize pye bwa yo. Wi, l ap pran bourik yo l fè yo pale. Ya. Paske fòk Bondye jwenn moun nan tan an pou l preche levanjil. Si l pa jwenn gason, l ap pran fanm. M ap ankouraje tout medam yo nan lè sa a. Pa okipe pyès moun k ap di nou plas nou se nan kwizin li ye. Plas nou legliz osi. Si n ka dirije nan asanble a, nou ka preche tou. Plas nou legliz. Paske Dye te itilize medam yo pwisamman. Wi, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. M ap ankouraje medam yo. Paske nan syèl la, ni gason, ni fanm ap kouwone. Sèlman, travay byen. Sèlman, travay byen. Pa bliye sa. Si gason resevwa onksyon, fanm resevwa onksyon. Paske se onksyon ki fè moun preche. Gason ka preche, fanm ka preche. Il suffit ke Bondye jwenn ou nan dimansyon ke l vle a. W ap konn verite a, e verite a ap ba w libète. Medam yo, m ankouraje nou, avanse. Si nou wè gason yo lage kò nan pederas, nou menm avanse. Si nou wè gason lage nan vòlò, nan mande kòb tout lasent jounen, nou menm avanse dans le ministère. E m ankouraje nou, paske nou gen yon kouwòn ki rezève pou nou. Nan syèl la, gen yon kouwòn ki rezève pou nou. E sa fè nan syèl la, p ap gen ni fanm ni gason. N ap kòm dè zanj. Ya. Fanm ap kouwone, gason ap kouwone kòm dè zanj. Bondye beni nou. N ap konn verite a, e verite ap rann nou lib. Donk, lè Pòl t ap pale, Pòl t ap pale avèk dè fi ki pa t enstwi, ki pa t fòme. Men kounye a, Lespri de Dye ap itilize medam yo pwisamman. Menm jan Joël te pwofetize, o dènye jou, Dye di, M ava repann Lespri m sou tout chè, vos fils et vos filles prophétiseront. Medam! Avanse. Si nou wè frè Plezi ap ranste nan levanjil la, nou menm, avanse. Si nou wè gason ap ranste nan levanjil la, nou menm avan, avanse. W ava konn verite a, e verite a ba w libète. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye enstwi w. Se te zanmi w frè Plezi. Bondye avè w.